Zen, zen, zen. Zen, zen, zen. Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose Officiel la. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse videyo sa, n ap pran yon ti tan pou n remèsye chak moun ki toujou gad videyo nou yo, ki toujou pataje e ki toujou like. E ou menm k ap pase sou chanèl sa ki gad videyo m yo ki poko abòne, pa ezite fè sa, envite zanmi w abòne avèk chanèl la. Se konsa ou kapab ede yon jèn avanse. Videyo ke n pote pou nou jodi a, nou deja wè ki moun ki sou ekran la ki se Doudoune Black e Shane kote ke li chanèl li elimine. Kote ke m te ka di w anpil YouTubè tris akoz chanèl li an siprime. Avan ke n kòmanse, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Kote ke chanèl Doudoune Shane nan siprime, pandan ke m te sou YouTube, mwen t ap gad videyo, m wè yon ti patnè ki te poste yon videyo, lè m te gade m te wè foto Doudoune ladan l, lè m gade, li t ap pale kote ke chanèl Doudoune nan siprime. Mwen pa t kwè se vre, èske chanèl li an siprime? Se pandan m swiv li te di wi li siprime, lè m ale, m al chèche non Doudoune, mwen pa wè non Doudoune sou YouTube kote ke chanèl li an elimine vre. Sa vrèman tris, mwen menm tou sa vrèman epate m paske lè w tande pou fè yon chanèl YouTube, se pa yon bagay ki osi fasil ditou, ditou, ditou. Lè w pou fè yon chanèl YouTube, pou w te rive nan yon nonb abòne, lè w gade pou wè chanèl sa siprime, ou pa bezwen wè nan ki eta Doudoune ye kounye a la, kote ke chanèl li siprime. Gen anpil moun k ap di konsa, Doudoune konnen ki moun ki elimine chanèl li a. Mwen m pa konnen èske se vre l konnen l vre, paske lè w tande yon moun fè, lè yon moun fè yon moun pèdi chanèl YouTube li, se pa yon bagay ki osi fasil. Se pou sa ou pa, menm dwa dotè ou pa kouri bay moun konsa san ou pa avèti l. Menm lè yon moun ka pran yon bagay sou chanèl YouTube ou, ou dwe avèti moun sa avan w ta ba l yon dwa dotè. Sa vrèman fè m tris akoz chanèl Doudoune Black la e siprime. Lè mwen menm mwen te ale sou Instagram, m te di si tout fwa chanèl Doudoune nan siprime asireman fò l ka fè yon pòs pou l di sa k pase. Pandan ke m te pati sou Instagram sou story li kote ke m wè gen moun ki t ap konsole l e gen moun tou ki te gen yon moun ki te fè l yon menas ki te di konsa l ap elimine chanèl Doudoune Black e Shane nan tou genlè akoz genlè Doudoune te fè l pèdi chanèl li, li menm tou l ap fè Doudoune pèdi chanèl li tou. Nou pral swiv ansanm avè m pòs sa ke moun nan te fè a. Men pòs sa moun nan te fè, te voye bay Doudoune. M ap li pou nou. Doudoune ou pa konn ou ka pèdi chanèl ou a nan yon segond. Ou pa janm ka gen chanèl ankò. Wi paske ou egoyis twòp. Ou pa gen pitye. Zen yo se pa ou ki fè yo nan tout moun ou bay si yo di yap lage nan kòw sa wap fè tout chanèl ou yo ka dilèt wi ou konn se ou ki atis menm atis pap fè sa w fè yo ou banm 2 yon sèl kou se pa menm ou ki kreye bagay yo machè ou pa bon menm non moun kap fè jounal pap fè sa pwan videyo ou madanm ou pwan 2 ou ban mwen epi ou pa vle retire yo sim ta gen malè pèdi chanèl sa Doudoune wap pèdi toule 3 chanèl ou yo èske ou konn sak Sendika YouTube dim non. Sa se yon menas yon moun te fè Doudoune pandan ke Doudoune te bay moun nan yon dwa dotè genlè Doudoune pat retirel pou li se sa yon premye moun te di Doudoune Black e Shane nou pral tou kontinye swiv ansanm avèm. Yo te kontinye ap menase Doudoune toujou, konsyans ou fèm pèdi chanèl yo, map tann ou direktè YouTube, kama ki lwa kopa mache Etazini nap fèl. Bon sa w pè ki fèw pa bay rès chanèl yo, M konnen chak jou ou tap bay, m sezi wi. Sak fè w fistre, ou santi w gen pouvwa sou YouTube konsa, ou pa fèl. Kòmsi se ou ki mèt YouTube la, antouka m baw mezi sam di epi ou te banm 2, map baw 3. Blabla tout chanèl ki te anba dwa dotè m, YouTube gentan rezoud sa. Tout ale, se konsa, se konsa moun yo te kontinye ap bay Doudoune presyon paske genlè Doudoune te dilèt chanèl kèk moun yo menm tou yo te genlè yo leve dèyè Doudoune tou pou elimine chanèl Doudoune yo. Banm 5 paske m konn pwan videyo ou lwa YouTube la esplike m non li nan America pa pè ti rès yo paske jan yo te poste wa tout pa fin parèt vre. Aa se 3 wi pou pwan pou YouTube siprime chanèl ou map baw 3 samdi swiv pou wè bon ou se yon vòlè tou lèl siprime kibò wap jwenn li pou ale. Yon lòt moun te ekri l ankò pou te di konsa, bon m wè ou mete mesaj moun, apa m yo se pou retire l an prive pou m wè, sa m di ou pèdi l bonè, bon m kite yo, al poste yo. Pa gen okenn chanèl ki an prive, YouTube k ap fè travay li, k ap fè travay, tann mouda w avadra, sa m di a se yon pwen. Mezanmi se konsa bagay yo te kontinye toujou pou Doudoune. Idantifye ou wi rès yo voye ale deja YouTube ap pwosè a retirel paske samdi se yon jou dlo beni se sak fè se samdi pati djab avadra. Mezanmi se konsa yo te kontinye ap menase Doudoune Black Haitian toujou gen anpil anpil pòs yo te fè pou te kapab menase Doudoune Black Haitian de chanèl li a. Apre tout menas sa yo, chanèl la te vin rive siprime. Sa vrèman tris, vrèman touchan. Gen anpil moun ki t ap konsole Doudoune Black Haitian kote yo t ap di l konsa, sa vrèman fè yo mal. Gen ki menm di yo p ap fè videyo de sa paske sa vrèman fè yo mal. Ann swiv pòs sa yo kote moun yo t ap konsole Doudoune Black Haitian. Bagay Doudoune nan tèlman pa fèm byen, m pa fouti fè video de sa, antouka mwen swetew rekipere chanèl ou byen rapid ma chérie, mwen konnen pèdi yon chanèl pa dous ditou. Sa se yon zanmi Doudoune ki te fè pòs sa, kote ke li menm sa te vrèman fèl mal kote ke li tap plere akoz Doudoune pèdi chanèl li a. Kote yon lòt tap dil ankò, yo vòlè chanèl YouTube la vwe humm vòlè sa yo gen kran mesye. Sa se yonn ankò ki te di konsa, kote ke yo vòlè chanèl Doudoune nan, sa te vrèman fèl mal ankò. Mezanmi sa se pa yon ti bagay jwèt. Map edew priye chou, jistis Bondye pi fò kite vòlè, but sa fèm mal anpil. Mezanmi tout sa yo se kouraj yo tap bay Doudoune Black Haitian ki pèdi chanèl li a. Mezanmi pa pran sa konsa mezanmi pa pran sa pou jwèt paske fè yon YouTube chanèl se pa yon bagay ki osi fasil se pa yon bagay ki dou mezanmi akoz ti dam nan pèdi chanèl li a. Kote Doudoune li menm li te vin fè yon pòs pandan ke panse tout fanatik te ka gen dlo nan je tout fanatik te ka santi yo efrase akoz li pèdi chanèl li an li te vin fè yon pòs pou l te di konsa tout fanatik Doudoune Black Haitian yo. Yo ap fè nou konnen Doudoune pèdi chanèl li an pran yon ti pasyans poul rekiperel merci chouchou se sa kel te fè li te pran pòs lan li te fè jis poul te ka di fanatik yo konsa pasyans jiskaske l te kapab rekipere chanèl li a mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kapab gade videyo sa pa pase sou videyo sa san w pa kite yon like yon kòmantè pou kapab bay avi pa w de sa ki pase de Doudoune Black Haitian nan ka bay avi pa w de tout pòs ke w wè a kisa w panse de pòs sa yo merci à la prochaine tchaw tchaw.